Bonjou, bonswa mezanmi. Pa bliye ou sou Sean Billy. Chak fwa ou gen chans moute sou chanèl sa, se sou Sean Billy ou moute. W ap toujou gade adwat, w ap wè yon ti bouton ki make subscribe oubyen s'abonner an anglè, fransè s'abonner. W ap retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Epi chak fwa m gen chans lage yon videyo, w ap ka patisipe avè m. Jodi a m ta renmen fè yon ti pale avè nou wi, avèk, si jodi a se jodi dimanch li ye. M ta renmen fè yon ti pale avèk kretyen legliz yo jodi a. Kote pastè Gérald, kote raketè Gérald Bataille, kote raketè Forge ki te konn ap pran lari jou dimanch mete son nan lari, m sonje yon lè yo te mete yon DJ nan lari jiskaske machin nan te fè aksidan, te gen plizyè moun ki blese. Je ne sais pas si te gen mò, men m kwè te gen plizyè moun ki blese. Donk jodi a m ta renmen poze kesyon sa a. Kot raketè Gérald Bataille, kot raketè Forge ki t ap fè manifestasyon kont Jovenel la? E jodi a, yo tout nwa yo patisipe nan touye Jovenel Moïse, nan konplo pou touye Jovenel Moïse. Donk jodi a kote yo? M ta renmen poze kesyon sa, m ta renmen di kote nèg sa paske m pa tande yo si wo si yo anba. Èske legliz sa yo toujou ap fonksyone toujou? Bon, èske legliz sa yo toujou, kòm mwen pa rele legliz sa yo, m pa rele sa yo legliz, m rele bòlèt sa yo èske y ap fonksyone toujou? Paske legliz pa ka nan politik. Legliz se yon kote pou moun al priye, al fè yon seri bagay. Men, an Ayiti, e se sèl Ayiti ou wè legliz nan tout bagay. Sa vle di, m pa di kretyen pa nan politik non, e pa sa m di. Men legliz an swa, antanke enstitisyon, li pa gen dwa nan politik. Li apolitik. Paske legliz, sèl politik pou l gen, se Jezi Kris ki politik li. Donk, jodi a la, m ta renmen poze kesyon, kot raketè Gérald Bataille, kot raketè Forge ki t ap fè manifestasyon agoch adwat la, kote yo? Èske yo la toujou? Sa yo regle? Èske manifestasyon toujou an kou toujou? Kisa yo regle? Kòman kretyen yo ye? Èske jodi a kretyen sa yo, yo gen paspò y ap vwayaje? Piske nou te konn ap fè manifestasyon pou yo. Èske kounye a kretyen sa yo, kòman peyi a ye? Èske peyi a bon? Èske tout bagay oke pou nou anba a an Ayiti? Paske kounye a m panse kounye a tout moun sa yo ki nan legliz Gérald Bataille oubyen Gérald Forge lan, m panse jodi a la a nou oke. Tout moun k ap travay nan Delimat, Boulos sitou, moun Boulos te konn peye pou manifeste kont prezidan Jovenel Moïse yo, m konnen kounye a la a, salè nou ogmante men wotè, nou pa gen pwoblèm lajan ankò kounye a paske salè nou ogmante, kounye a nou gen bèl kay anba Ayiti, donk m pa kwè nou gen pwoblèm ankò paske kounye a pwoblèm lan fini. Paske nan yon pwoblèm matematik, imedyatman ou fin poze done a, ou fin chèche lè, ou fin chèche kesyon yo, ou fin poze done a, lè ou fin, depi ou fin poze done a, ou, depi ou poze done a, ou tou jwenn solisyon an. M panse moun yo te poze done a, yo poze done a, yo chèche solisyon an, yo jwenn X, yo tire X, yo tire Y, e yo pote yon X nan Y, oubyen pote Y nan X, pou ka jwenn solisyon. M panse ke jodi a la, pwoblèm Ayiti a rezoud, paske si se Jovenel ki te pwoblèm lan, pou tout legliz, se Jovenel ki te fè legliz pa ka fè lajan, se Jovenel ki te konn fè legliz yo, kretyen yo, pa ka achte kay an Ayiti. Se Jovenel ki te konn fè tout bagay an Ayiti mal pase, jodi a m panse tout bagay oke kounye a paske Jovenel pa la ankò. E se sa m ta, e se sa m konnen, e se sa m kwè tou paske Jovenel pa la ankò, sa vle di tout bagay oke kounye a. Donk mezanmi m te kontan avè nou, e pa bliye jodi a se dimanch li ye, al legliz, al remèsye Bondye paske nou menm si nou tande tout sa w tande, gon grenn moun ki ka fè w gras se Letènèl dezame. Menm jan an kote a Lady Benson t ap chante li di non li se Letènèl ki pa janm chanje pou tout letènite se li menm ki Bondye. Mèsi anpil. Se te yon ti kòmantè m te bezwen fè sou 2 legliz sa yo ki te kanpe anfas Jovenel ki t ap di fò Jovenel ale, fò Jovenel ale jiskaske nou vin patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Donk jodi a la sa k ap rive anndan legliz, sa k ap rive wè bandi ap antre pran moun anndan legliz menm si nan yon sosyete menm si ou se an kòman je peux dire ou se inosan nan yon sosyete pa gen inosan donk lè yon sosyete pa ekilibre youn ap peye pou lòt inosan ap peye pou koupab koupab ap peye pou inosan se konsa bagay la ye mèsi anpil al legliz al priye Bondye epi Bondye ap fè nou gras men jan m di nou an. Nou gen pou nou peye san Jovenel jiska katriyèm jenerasyon. A vle di m pa konn sa n ap fè pou nou tire, pou nou jwenn gras, men m p ap ban nou manti, n ap peye bagay sa jiska katriyèm jenerasyon. Mèsi anpil, bòn jounen. On love tout moun.